Fanatik mwen yo, fanatik mwen yo, nou wè, depi nou wè je sa deja, nou konn kiyès li ye. Sa se Zopope. Ou konprann? Sa vle di, mwen menm, m se aktè, m se non aktè Timoun Mistik la. Se yon bèl feyiton k ap fè hit la aktyèlman la. Ta swete tout moun ki avè m yo, ki renmen fanatik, ki renmen staff JSL Prod, e anpi li gon bèl pwojè sou li ki rele Timoun Mistik, epi m gen Liza avè m la ankò, yon gran bout bèt wi. Ma rele Linza. E Linza w rele. Fanatik yo wi, konprann? Konprann? Epi m ap swete nou pase sipòte m sou chanèl Colson Image. Epi ki pwojè li ankò Liza? Le prix de l'ignorance. Vwala, vwala, vwala. Ou konprann? Sa vle di, m ap mande tout fanatik Timoun Mistik yo pase sipòte m sou chanèl Colson Image. Epi Link sa fin bay rès detay la. Bonjou bonswa tout fanatik mwen yo kòman nou ye m espere nou anfòm sa pral depan nan lè nap gade videyo a timoun travay la pa piti el pa fasil nou gen yon pwojè kap mache sou chanèl Dexter Flow nou konnen l deja. Ki se sinema se Timoun Mistik. M konnen fanatik mwen yo, nou konnen l deja. Se Timoun Mistik li ye, m ap mande pou nou kòmante, pataje, like. Mezanmi timoun, toujou kite yon kòmantè pou nou lè nou fin gade videyo a. Timoun, men poukisa m vini la menm? S on gwo pwojè. Ou pa pè pale ak fanatik yo Nixa, pale ake yo, pale ake yo. On gwo pwojè k ap vini la. Gwo bout bèt timoun. M prezante nou yon gwo gwo bout pwojè ki sou chanèl Colson Image. Zoe, kòman tit la ye? Rele m. E ban m di nou sa, pa bliye. Tit feyiton sa gen, depi nan tit la, fò deja gen bèl bagay. Ou konprann? Pa gen ni 2 non, ni 3 non. Pase sou Colson Image, epi klike sou YouTube la, ekri Le prix de l'ignorance. Epi w ap jwenn sa k genyen an. Ou konprann? E nèg ki pral pase plis mizè a sa? Epi, pa bliye, ou konprann? Se Zopopi, nèg k ap pase plis mizè nan Le prix de l'ignorance. Mezanmi, gen moun ki konnen non an, gen moun ki poko konnen. Linsa! Depi w wè l deja, ou konnen se Linsa. M pral prezante w yon gwo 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 bout moun nou potko janm wè menm. Dexter Flow la? Prezan, prezan. Nou pa fè pwoblèm. Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo. Sa pral depan de lè n ap gad videyo sa. Depi nou wè vwa nou tande vizaj la, nou gentan wè kiyès li ye deja. Dexter Flow ti tèk dwòl la. Pa dwòl vre non, sa se jis non an. E nou konn sa l ye deja, depi nou wè Dexter Flow dèyè yon kamera, li pa devan, kòmsi l kenbe kamera l dèyè kamera, e li vin anonse yon gwo bagay, m pa vin la pou lisans, nou konn sa l ye deja. Rezon k fè m vini la a, e m konnen nou renmen m deja, nou konnen m sou pwojè Timoun Mistik. E byen ke Linsa ankò, nou konnen l ase byen. M pa vin la pou bagay konsa. Sa se ti jwèt. Ou wè bagay sa yo, se ti bagay timoun piti. Fè m konfyans, sa m ap di w la, e ti bagay timoun piti. Gon pwojè k ap vini la. Pwojè a kòmanse choute, li nan studio n ap travay. Sa m vle pou n fè pou mwen la, monte sou YouTube kounya, tape Colson Image. Colson Image. Èske n tande non an byen? Depi nan imaj la, nou gentan wè gen de bagay k ap prepare pou n wè sa n dwe fè. Nou pa ka chita konsa kòmsi nou nan yon pla manje pou nou wè videyo sa. W ap moute sou chanèl la, w ap abòne, epi w ap tann, w ap ret tann pwojè a. Ou wè sa m ap di w lan? E pa bliye, se Dexter Flow ki voye w. M p ap voye w pou al pase, pou m al pase wont. Lè w rive w fin gade pwojè sa, kite yon kòmantè, ou ka kritike l, di sa ki bon ou pa. Ou konnen ap toujou gen kritik, nou pa pè kritik. Kritik yo pot plis motivasyon pou nou. Se yonn nan rezon ki ka fè nou travay plis. Lè kòmsi nou fè yon erè, ou korije, yon fason ou ede nou korije, paske yon sèl je pa wè. Si w ede nou, n ap fè, n ap travay plis. Ou wè sa m ap di w lan? Ou wè w konn ti pwojè w ap kraze kò w. Ou pa mande m koze m p ap di w. M ka di w li sa. Ala fanatik yo nan. Ebyen tit pwojè a se Le prix de l'ignorance. Le prix de l'ignorance, mwen menm se yon aktè yo, se yon nèg kòmsi yo toujou mete sou sèn vyolan. Men m pa gen pwoblèm ansanm avèk sa paske m di ki enven wòl yo ban m jwe m ap ka jwe l. Mwen menm se yon kadejakè avèk kouto m la. Ou pa fè non men ou pa fè di sa ak fanatik yo. Ah monchè se Colson Image ki ban m jwe wòl la fò m ka alèz pou di. Ah pa gen pwoblèm. Se yon kadejakè e m gon kouto nan men yon bon frè la frè m enven fanm kenbe a fò w ban m plimen w. E ou pa ka di se kadejak m fè sou ou. M koz avè w ou pa dakò m ap flanke kouto anba gagann ou. M fè bagay avè w. Men e pa kadejak m fè sou ou non. Menm lè m pa fè lanmou avè w, li pa kadejak. Paske w ap rele, m ap rele. Ou wè sa m ap di w la? W ap rele, m ap rele. Antoulèka, se konsa m te vin anonse pwojè a. So, m p ap fè twòp reta, m prale. Pa bliye di se Dexter Flow ki voye w lè w rive Colson Image pou l ka fyè de mwen. Paske m te di misye m ap fè tout fanatik mwen yo anvayi l. Fè misye wè se mwen ki Dexter Flow a. Misye ap bat kòl, m di m pral voye fanatik mwen anvayi l, misye di pa voye. Al anvayi misye pou mwen tande. Pa bliye m se Dexter Flow. Linson w pap di yon dènye bagay? Fanatik mwen yo, m byen kontan paske nou fè ti pale sa jodi a ansanm avèk nou. M ap mande pou nou pataje l pou plis moun jwenn li toujou pou yo ka al abòne ansanm avèk sou chanèl Colson Image la. Tchaw! Babay, n ap kwaze toutalè pou yon lòt videyo.